E jodi a, pou Ayiti sove, pou Ayiti sove, nou bezwen yon plan de devlopman imen entegral. Nou pa bezwen USAID ap vin lonje nou grenn diri, grenn pwa avèk may moulen. Nou pa bezwen sa. Nou bezwen yon plan de devlopman pou gen inivèsite, pou gen lekòl teknik, pou gen lopital, pou gen wout, pou gen agrikilti nan peyi a. Jodi a, ann nou gade pandan 2 jou sa yo, le mal haïtien, e m ap pran libète ak otorite pou m di l, jodi a yo fè nou mal. Prezidan Biden fè nou mal. Deklare yon bay viza, fè tout tèt ayisyen cho, tout fanmi cho! Se yon grimas. Tell the president I said this is wrong. It is not right. That's not the way you treat a nation. We need security in our country. We need peace. We don't need that visa. Kote nou pa menm konnen konbyen moun k ap al jwenn viza sa a. Tout moun ap mande, tout fanmi pral divize ak fanmi. Jodi a w pa aplike pou yon fanmi, moun nan pral rayi w. Konbyen kòl nou resevwa lakay nou? Konbyen fanmi k ap rele w, Oh, aplike pou mwen, aplike pou mwen. Tout Ayiti gen nan tèt yo jodi a, y ap pral vini Ozetazini. E nou konnen this is a lie. Se yon manti. Jodi a tout moun fou. Tout chalatan gentan sou Facebook ap di w vin jwenn yo, vin jwenn yo, m ap aplike pou ou. W ap al peye 500 dola. On nèg jwenn 1000 moun a 500 dola, li fè half a million dola sou do malere parèy li. Toupizi nou, souse nou. Se pa sa nou bezwen nan men Lèzetazini. Jis pou yo evite ke n ale Meksik, jis pou evite ke nou vin kiwès nan figi yo, yo ba w kalman, yo di w n a pral ba w viza. Tout Ayisyen kouri tankou Tonton Nwèl, y ap kouri dèyè viza. Aplike pou mwen, m ap jwenn viza. Nad marinad. That's not what we need. Jodi a Prezidan Biden bay 45 billion, 45 billion dollars to Ukraine, not even 1 billion to Latin America. 45 billion.